la peyi Dayiti dwòl. Yo fèk touye 2 moun wi sou mayi gade, gade de koze mezanmi. Hee bon pandan se tan mo mayi gade a son gwo mo li ye wi. Fòm ta kenbe mo sa. Mezanmi hee fòm konprann mo a wi. Ki moun ki ka fèm konprann li hein? An ok. Eh Demodi mezanmi fòm rive kote l kèlkeswa kote Demodi ye jodi a fòm jwenn li mezanmi fòm jwenn Demodi wi. Kote m wè Jacqueline m ap fout kase tèt Jacqueline. Ou pa ka mande m yon minit telefòn pou n ap bretole men e lak gen sinyal pou n al deplase avè l. Si e lak gen sinyal pou deplase a telefòn nan kote w ale? Kote w ale? E di l li bezwen al di l li. M konnen yo. M konnen yo monchè e di l li bezwen al di l telefòn nan. Bon e fon sèl ti telefòn nan m gen. Pou telefòn sa, si yon nèg panse l ap vin kanpe yon pwodiksyon ekri, m ap fè entwodiksyon, m fè devlopman, m fè konklizyon. Konnen Jacqueline pa konnen m wi mesye. Yo, sa gen la menm? A pa poze m poze m la menn, kounye a m vin chache sinyal pou m ka jere afè fich mwen m te parye sou ekip Ajantin nan menn. Kounye a Jacqueline mande m yon minit, mande m kot Jacqueline fè avèk telefòn, m pa ba Jacqueline. Ou pa wè ki moun ki pase sou bèk mwen la mwen menm? A monchè m pa ba kiyès ki pase sou bèk ou an menn, e afè telefòn m ap jere la menn. Dayè ou son nèg ou rasis pou bèk ou mande m. E kolòn nèg ou yo konn ap fè trip anba pran bekàn yo, yo pran bekàn ou tou, sa m konn de afè bekàn ou. Bekàn nan met kanpe anba a la menn, ou ba yo voye m menn. Ou pa fè kay la m pase sou bekàn nan la menn. M pase sou bekàn nan vrèman. E bekàn nan met kanpe la menn, ou ba yo voye m dèyè menn. Soti m soti m bay bekàn nan non menn. Anben monchè, rive anlè a pou wè si w pa wè nan kolòn nan. E nèg sa yo sa yo konn ap fè vye trip, gade pou wè. M garanti w menn, nenpòt nèg ki monte sou bekàn nan la, m ap fann tèt li pou mèt li menn. Alezi monchè, paske nèg sa yo san prensip, yo pa gen lòd menm non menn. Ou pa prete yon nèg bekàn nan, kòman nèg la fè pa li pase zago l li pran bekàn nan. Anben mwen m pa eta pèdi non paske nenpòt nèg m jwenn la m ap fann tèt li menn. Anben n a gentan wè, n a gentan wè. W ap jere pwoblèm pa w, m ap jere pwoblèm pa m. W ap vin mande m, ou te mande m si bekàn, bon jan nèg sa a rasis pou bekàn li. Kote m al jere afè m tande, kote m jwenn Jack. Mezanmi. Kote w pral la bè a? EVN. Sa k gen la byad? N ap boule wi. Ah monchè, bekàn mwen sot dèyè w a la menn. M pa jwenn bekàn nan non menn. Ah mwen m panse e fou ou fou la wi. E pa fou menn, bekàn nan yo voye m la menn, m sot pou m al achte yon bagay la, m met bekàn nan deyò a la menn. Soti m soti m pa wè bekàn nan non menn. Mezanmi ou pa gade agoch, ou pa gade adwat. M gentan fè tout kote yo la wi menn. Sot dèyè bekàn nan, m pa fann tèt nèg yo wi menn, m pa wè nèg yo non menn. Mesye. Fò m jwenn bekàn nan wi. E ou pa wè Demodi pou mwen? M te fèk t ap pale a misye anwo a la byad. Si w wè w moute pi wo la, ou petèt ou ka jwenn misye la menm. M te fèk kite misye anwo a la menm. Si w moute ou ka jwenn misye. Pa gen pwoblèm tande gason, n a pale. Ok byad. Ok. Fò m wè Demodi a wi. Mesye o! Demodi. Gade w nèg sa k gen la byad. N ap boule wi. A monchè ban m di w non menn. Kote w ap vin la ou pa kwaze avèk Jacqueline mwen la menn. E non m pa kwaze a moun konsa non. Jacqueline monchè nèg yo rele afriken an menn ki mande m yon minit telefòn papa menm kanpe ap tann misye m pa ka jwenn misye non papa. Bon, ou pèdi l wi. Kote w pral la menm pè a? Monchè, yon bagay m sot wè la, pa gen lanmò, pa gen maladi men ka pi grav ke kadav wi. Sa vle di, ban m di w, ou vle di m e pa kòmandan nou gen nan zòn nan la ou wè kèk nèg rantre bay madanm nou oubyen kisa, pale avè m non. Non, tande mwen k ap di w, ou twò prese. Ou pale avè m non, fè kè m cho monchè ou di m yon bagay gen lanmò. Tande byen, pandan m moute sou youtube la, talè ou konprann, epitou m wè yo lage yon bagay sou youtube la, ki se yo touye 2 moun yon kote t rele mayi gate. Pa di m korije w non pè a youtube e pa youtoof youtube. An ok mwen m konnen m vin granmoun m pa ka di bagay la byen. Non nou pa gen pwoblèm a sa e pa tout moun ki ka di l ou mèt pale pè a. Ok pandan m sou youtube la konsa m wè yo moutre w 2 moun ki mouri nan zòn mayi gaute ou tande. Mayi gate, e pa mayi garte non pè a, mayi gate. Ay di yon zòn nan Pòtoprens pè a ki rele mayi gate. Hein, ou konn sa k mayi gate a? Oh, men mayi gate a pè, ban m di w, kòman mayi gate menn? Kòmsi se yon zòn nan Pòtoprens lan li ye, men kòman l fè rele mayi gate? Sa vle di ou konnen lontan, nou te esklav, ou wè sa m di w lan? Sa vle di w apre pandan nou te esklav la menn, yo te pran, nou te esklav, yo te konn ap fè n ap travay. Yo fè nou vin Akayè, n ap plante bannann. N al Latibonit, nou plante diri. Kounya la, gon kote te rele Tokyo, kounya yo fè nou plante yon pakèt mayi. Pandan nou plante mayi a kounya lè Desalin vin deside pou l revòlte, pou l tiye tout blan yo, epi kounya la yo fè nou plante yon pakèt mayi nan goumen goumen, tout mayi sa yo pa rive kòmsi pou yo vin bon, kounya yo gate, depi lè sa zòn nan tou rele mayi gate. Oh! E sa k rele mayi gate a wi menn. Mesye, ou fè m sezi. Bon m di w pè, e pa anyen difisil non, e sa k rele mayi gate a pè. Se yon zòn nan Pòtoprens lan ki te rele Tokyo, jan m di w la. Kounye a la lè Desalin vin revòlte menn, epi kounye a la, e tout mayi sa yo vin gate nan goumen, konnen te gen gè. Kounye a la tout mayi yo gate, kounye a yo tou vin rele zòn nan mayi gate.